Alo, mwen salye nou, mwen kontan pou mwen ansanm avè nou, pa bliye ou sou Daily Blessing TV, e nou kontan pou nou ansanm avè w, n ap moutre w pwogrè jaden an, sonje nou t ap prepare tè, kounye a la, plant yo ap leve, nou k ap moutre w kòman plant yo ap leve, se konsa li bon lè ou travay e ou sanse ap gade kòman sa plant ou te plante yo ap leve, e se konsa bagay la ye. E nou la pou nou pote videyo ba ou pou nou moutre w pwogrè jaden an, e se konsa l ye, e toutan y ap grandi, n ap fè w konnen kòman bagay yo ye. Nou te ka di w byen, travay se gwo bagay, se vrèman enteresan lè w ap gade kòman yon pye pwa kongo kapab pwodui tout pwa sa yo. Se mèvèy. Si w pa plante, kòman pou w fè rekòlte? E nou ankouraje frè m, sè m ayisyen yo, se fè jaden pou nou wè kòman se nan jaden richès la ye. W ap gade pwa kongo, pye pwa kongo, li donnen, li donnen, jiskaske li pa kapab ankò. Ebyen, se bagay sa yo n ap pale w, n ap montre w kòman li bon pou rekòlte sa ou te plante, e lè ou travay, e li fè w gen respè devan lòt nasyon, e tout moun apresye travay ou pou gade kòman w ap travay. Pye pwa kongo a pa gen kote pou l kenbe tèt li, tèlman li gen pwa kongo, se tèt atè yo rete, se mèvèy, se mèvèy. Te ka di w, anwo kòm anba, se yon vrèman, te ka di w se yon katastwòf. Bon, katastwòf la, se nan bon jan, te ka di, se mèvèy. Se yon mèvèy katastwofik, si mwen te ka itilize mo sa, se bon bagay, se pa katastwòf de destriksyon, men se yon katastwòf de pwodiksyon, e kòman bagay la ye, e kòman ou kapab wè lè ou plante ki sa bagay la ye, kòman ou kapab fè rekòlt. W ap gade, pwa kongo a donnen jis nan tèt li, rive atè, e se pa li menm sèl. Si w genyen de pye pwa kongo sa a, ebyen ou genyen pwa kongo pou manje, e li p ap rete donnen, l ap donnen, l ap donnen, l ap donnen. So, ebyen, se konsa ou ka gade, w ap wè tout bagay ap fleri, sa se sitwon, yo, te ka di, kè yo kontan. Se konsa Bondye ki fè syèl la avèk tè a, ebyen, li kreye bagay pou nou menm, pou nou manje, e pou ka moun di ke si w nan mizè, se fòt Bondye. Non, se pa fòt Bondye. Ou gade yon grenn sitwon, ebyen, ou wè flè, ou wè kòman l ap ba ou sitwon, li ap donnen, epi se konsa bagay la ye. Gade pye pwa kongo, konprann, sa se yon lòt pye, sa vle di se pa yon sèl ki chita k ap donnen non. Se tout ki di bon, m ap ba w pwa kongo, benediksyon Bondye. Nou pa ka pase lwen de bagay sa yo pou nou pa moutre w bèl mèvèy Bondye fè. Lè w ap gade yon ti pye zoranj ki tou piti, ebyen li menm tou li di mwen menm m p ap rete endiferan, m ap donnen. Ebyen, mezanmi, nou ankouraje w travay, n ap rete la pou avè w jodi a sèlman. Ebyen, nan yon lòt okazyon, n ap moutre w kòman Bondye li menm li kapab ba ou benediksyon nan tè a, se la li chita, se oubyen ou gen benediksyon, gen moun se lò yo jwenn, gen se dyaman, ou konprann, anba tè a gen tout bagay, se Bondye ki kreye pou sa, se sèlman ou menm chèche, san ou pa bezwen fè move zak, tiye moun, oubyen vòlè afè moun pou genyen, men ou kapab chèche paske bagay yo se anba tè yo ye. Nou swete w konprann, ebyen ke Bondye avè w, pa bliye ou sou chanèl Daily Blessing TV, ebyen Daily Blessing TV la pou pote bon konsèy pou ou. Avè nou, ke Bondye beni w, abòne a chanèl la, pataje l avèk lòt moun, nou ap kontan e n ap di w tout kote ou ye ou pataje li, n ap chèche konnen ki kote w ye pou nou voye di w mèsi, jan w wè nou kòmanse fè l lan, ebyen nou wè moun yo ki tout kote nan mond lan e k ap sipòte travay sa, nou di w mèsi deja, ebyen byento n ap vin avèk emisyon kote n ap site vil kote w ye a pou nou di w mèsi ou menm ki nan tèl vil oubyen nan tèl vil, ebyen rete avè nou, ke Bondye avè w e a la pwochèn. Ou sou Daily Blessing TV. Bye bye. Pa bliye abòne, renmen, fè kòmantè. Bye bye.